Alèz wi, Jidlèn twò alèz. Franchman, alèz tifi sa twò alèz. Kounye a li tèlman alèz li vin a moun nan kay la san prensip. Kot sa m te wè w la? Ok, ok, men atis la cheri, men Diaz la. Kòm demwazèl lan vin la, m te de yon Santia ki vin la, m ap tou pwofite okazyon an, m mete l nan ji bay manzè. Lè m fin mete l nan ji bay manzè a, m pete fyèl li konsa. M a tou di se kouzin nan k vini k touye manzè. Men non, li p ap bon. Fò Wens ta la. Paske lè gen anpil moun nan kay lan, lè yon bagay ki fèt, yo p ap ka sispèk anyen. Fò gen plis moun, fò m tann Wens vini. Humm. Kounye a la, lòt la sot kote l soti, li pot tèt li ban mwen pou m touye l tou. Ban m sere afè m nan pòch mwen, papa. Kouzin, kòman w ye menm? Mwen byen wi, ou menm kouzin, sa w di m pale m de ou. Ah, mwen la kouzin, ou konnen. Oh, jan m te wè tifi sa li pa ba w pwoblèm ankò? Li alèz ansanm avè m wi kouzin. Men si w poko abitye ansanm avè l w ap wè li gen move jan. Mesye Wens te toujou di m depi li pa alèz ansanm avèk yon moun w ap wè li toujou gen yon jan ansanm avè w, men se pa paske li gen move jan. Ah ok kouzin, e sa fè lè m te vin la m te wè sa m ta ye m nan, m pa vini pou m rete non e wè m vin wè. Li enpòtan wi kouzin, paske lè m akouche se ou k pral bouyi ti beny mwen pou mwen, ansanm avèk ti te pou m ka bwè. Cheri banm baw. Ou wè avan m renmen avèw la m te fè 2 zan selibatè cheri. A bebe si m di w yon bagay. Se tout kè m se pou ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri m renmen w anpil. Alèz. Kèt sak pase menn? Kòmsi BMG ap woule menn. Kòb mwen deyò misye pa janm di m anyen. E mesye rele mesye mwen. Wè map rele misye, misye nan lòt apèl menn. Ah sa pa anyen kouzin ou konnen m dlo sa. Kouzin ou konnen lè w te vini an mari m pat la, apèn li antre la li anndan m pran e moutre w mari m nan. M byen ok kouzin map tann ou. Kèt sak pase menn? M pa tande byen, misye ap woule m kòb mwen deyò menn, misye pa janm di m anyen. E mesye rele mesye mwen. Wè map rele misye la, map rele misye la, misye nan lòt apèl. E misye son mafya, misye son nèg lari li ye, piga misye voye bèl sou mwen non. Genlè fòm tcheke misye, map bay misye tchèk lakay li a paske fòm konn sa kap pase, fòm konn sa kap mache, kòb mwen deyò, e m bezwen misyon sa rapid vit. E m eseye tcheke misye lakay li a. Kouzin map prezante w mari m. Ah baby se kouzin ou? Wi kouzin. Ah non pa m se Senza. Non pa m se Wendy. E sa fè lontan wi ke m te anvi rekonèt ou so. E madanm mwen te toujou pale m de ou. Non mwen. Se vre? Wi. Ok so m kontan anpil. E ou pa wè anyen pou l bwè oswa cheri? Wi manje wi. Ou gentan manje? M kontan sa so. Ou alèz kouzin? Wi m alèz. Ok. Men pa rapò de lòt moun, de lòt fanmi Julienne, kiyès ou gen pandan isi ankò paske eskize m pou kesyon an. M pa kwè, sèl mwen. Ok, so, èske nou pete pale de tou e de ryen, so. Baby, m ap rele w, men w patnè m ap vin kote m la. Ok. Yo, sa k gen la menm? Mwen fò m ap ba ou manti la, papa. M di l avan m te genyen l, m te fè 2 zan selibatè. Kounya l kwè m wi. Kounya m ba w regle yon misyon mwen, w ap bay fanm may pou bon. Emisyon m nan, emisyon m nan, sa k pase a emisyon m nan? Gela, gela. Monchè, sa w konnen k pase baz? Talè a la m sot ap pale a patnè an menn. Nèg yo te ban m nimewo telefòn yo. Ou konn nèg sa yo pa ka rele yo anpil menn. Misye di misyon ap oke la aprèmidi a la menm. L ap oke. Dènyèman lè w te rele m nan, e sa w te di m? Non, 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 misye di, non, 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 misye di misyon ap oke. Misye di misyon ap oke. Aprèmidi an la. Misye voye de nèg jere sa, ya. Jodi a la gen bi ta sipoze nan men w menm. Ou pa t ban m plan kòman sa te ye, kòman y ap fè sa menm? Non, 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 nèg y ap kidnape misye, epi m ap mennen w, nèg y ap di m lè yo pran l m ap mennen w nan baz la, paske nèg yo gen machin tout bagay, nèg yo gen yon ti bwat machin, yo jere sa, that's it, ou wè sa m di w, ou pa bezwen pè non menm, kote w pral la, legliz menm? Ya, ou konnen, ou konnen, fò n al bay Bondye glwa tout bagay. M dakò, non, tout bagay sou kontwòl. Ya, tout bagay sou kontwòl, pa vre? Sa vle di m mèt met, ou p ap blo, m mèt met konfyans mwen nan ou. Si m t ap blo, m t ap blo deja baz. Ou wè kounya, ou wè kounya la ou pa fè m konfyans, men ou te ka bay Gaby kòb, e pwoblèm sa m gen avè w la? Fò Gaby te blo m pou m te ka pa fè w lòt konfyans monchè. M ta swete ou pa fè menm jan a Gaby. Non, m p ap fè sa. Ou p ap fè sa. Non, ou wè sa m di w, ou wè pandan w legliz lan la, veye m pa ego pou m di w, nèg yo pran misye aprè legliz, m tou pase, m tou pase avè w nan baz la. Se mèt se preche m ta pral preche w ekri m, m ap kite prèch la m pou lòt Non, m ap tou pase avè w nan baz la menm pou w ka jere sa. Enben respè bro. Wi, nou pale tou sa. Nou pale tou sa. Ah bon, so, m genlè deranje nou toujou pandan n ap pale? Non. Nou bay ti blag nou? Wi. Ok. E, ou deja konnen non pa m se Rens e jodi a se fiti mwen. E, ou pa posib montre? Wi. Bon, se sa ki m te ki te manke pase byen. N ap pale nenpòt bagay, call mwen ok? Pa gen pwoblèm baz. Ok. Cheri, non, on patnè mwen ki te vin kote m la. Yè, misye te vin kote m pou n t al legliz e m te di misye m pa ka al legliz pase yè m pa t di w sa bebe, m maestro nan legliz la tou wi, m jwe gita, misye jwe batri. Ya se yon bon timoun m ye cheri, bagay legliz, m toujou al legliz, chak dimanch m al legliz, sèvis, mèkredi, madi, vandredi, tout swa sa yo m al legliz. Lè w pa tande m nan legliz m ye cheri. Yeah, non, paran w ap fyè de mwen, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paran w ap fyè de mwen. Ok cheri, e kouche m pral kouche la, e kouche m pral kouche la devan lakay la, men la m pral antre kouche n ap pale. Ok cheri, je t'aime. Al kwè m non. Ou pa menm gen pou m regle ankò, e lanmou m ta bay fanm lan menm. E wi kouzin so m santi m satisfè jodi a lè se pou m wè w so sa te manke m anpil konn sa m di w konsa mwen renmen sa w manke m anpil so m te toujou bezwen konn fanmi w m gen pou kèlke choz e bon kòm jodi a se yon bon jou m pa t konn si w t ap vini men m kwè pwochènman m gen de preparasyon k ap fèt. So, m ap kite nou fè ti pale, m kwè n ap jere tout bagay. Byen ok. Ok, so, pa di m ale vre non? Non. Ok, dakò cheri. Ok. Hey, baby, m ap bay cheri. Dakò. Dakò cheri. M pa di w kouzin, B pa move moun menm non. Ah wi kouzin, m wè sa wi, antouka m byen renmen l pou ou. Dakò, mèsi kouzin. Oh, ti sis kòman w ye? Ak ti sis la. Ti sis la bèl ti sè mwen. Kòm di dènye moman la m pa gen kontwòl mwen non. Se nòmal pa gen kontwòl ou bon pa gen tan pou mwen. Kòm di non. Bon, se fè m di se mwen. Sa fè sa. Sa ap jere yo nan sans mwen. Si son bagay w anvi di m, di m li. M wè w sispèk konsa. Non, fò m felisite w pou kòman ou se konsa m ye. Ou konnen m apresye chak ti bagay moun fè pou mwen. Bon m di nou sista, sa w panse m ta mennen Julienne lopital pou m ta konn ki pitit l ap fè? Hehey, ban m ri. Ou serye? Men wi. Talè, konbyen mwa Julienne gen? Bon tifi a poko menm monte menm ou te gentan pran l. Hum, ale la. Arivis. Shit man. Dat sa man, misye poko janm soti lakay li an toujou, sak pase man? Eve jan jodi an fò nou pran misye, Jan Sakaya. Map tann apèl bòs lan sepleman. Kèt, bòs la genlè rele m wi. Yeah, gran bòs. Kiyès wap jwe arivis la? M pa menm gen, m pa menm gen nen menm. Rayisans wi. Gran bòs, depi talè apèl ou m tap tann la. M devan kay misye a. Alèz. Se, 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 non ou konnen bagay yo deja. Se ou m tap tann. Fòk nou pran misye paske ou konnen lajan piti an deyò men nou pa ka jwe ak sa. Depi yo ban nou yon misyon fòk nou fè l evè jan, jan sa ye a fòk nou fè l. Kiyès wap jwe arivis la? Sa m pa m pa pou la. Ya m serye sou sa. So m bezwen konnen paske m bezwen kòmanse prepare tou ti bagay. W ap pale la, poukisa w pa jere bagay ki pi enpòtan pito? Sista, sa pa enpòtan, pitit mwen? E tou? Tou kisa? Chèche konnen plis. Chèche konn kiyès ki fanmi demwazèl lan, ki ras li, kote l soti, ki jan de moun li ye. Ok, dezole kòm m pa t gentan di w. M t al kote Evelyn nan. So li te esplike m tout bagay. Ok? So m pa fè w konnen m ap fè erè sa. Al lekòl pou sa cheri. Ok? San sa ke m pa t vin kote w pou m pwopoze w sa cheri. Ya, non monchè ou konnen kagoul mwen nan tèt mwen menn, pa gen moun kap gen kontwòl mwen menn. Epi manch mwen nan bouda m, ou konn bagay yo, nou pa manje anyen frèt. Alèz. Ebyen pa gen pwoblèm, nenpòt bagay map fè w konnen. Alèz. Yeah. Fò m met kontwòl tou wi. Bòs la genlè pa kwè nan mwen menn. Bon chak misyon bòs la konnen se mwen pou l voye, mwen pou m pa manje anyen frèt, paske dwèt mwen dous, depi dwèt mwen sou gajèt la m pap pa lage. Sa bòs la ap fè m konsa? Antouka map bay sa nan 2 pla men. Pa gen pwoblèm, map jere sa. Alèz. Egzanp kisa? Se vre Evelyne ki te fè w jwenn demwazèl lan, men èske l di w tout bagay ki. Bon, li ban m tout enfòmasyon de demwazèl lan, so. Alò se pa yon moun li fin konn byen tou. Men anfèt, li ban m enfòmasyon ke m te plis bezwen yo. Yeah. Sa vin koz m konfime sa. Antouka, m kontan sa wi. M pa renmen ekspresyon sa non. Fason sa w di m jis konprann sa ou serye? M pa di w konprann non, m di w m kontan sa. Ah, epi tou sista, e li pa nenpòt moun. Depi w wè li angaje l nan yon bagay, so, tout bagay ap nòmal, ok? Fè m konfyans cheri. Antouka, m tande sa w di a, m eseye konprann ou. Men ki sèvis konnen m ap rann ou la? Men w konnen mwen m pa fè anyen gratis. Kòm ou pa gen tan, men sa m ap fè pou ou. M ale, ou konnen m alèz a tout dat. M prale lopital la ansanm avè l pou ou, epi ou konnen e fi parèy mwen, l ap pi alèz avè m, l ap, ou konprann. Byen je M pral lopital la ansanm avèk li, m ap fè tout bagay pou ou. Men mwen, m p ap fè anyen gratis, fò w jere m. Sa pa pwoblèm. Ou konnen depi se pou pitit mwen epi madanm mwen tou, m ka jere tout bagay. Pa enkyete w sa. Talè, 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 talè. M ap fè imajinasyon sa. Se ou menm ki vin saj konsa? Yo gen di yo di konsa chak choz a son tan. Ou nan se lè pou l ap rive. M kontan anpil wi. M ap okipe w. Ou ap okipe m. Fè manman m wi. Ah ou sa sa k genyen menm? Sa w ap jere konsa menm? Se kòman lekòl la ye? Lekòl la anfòm wi. An palan de lekòl lan Wens, ann pale bagay ki pi enpòtan toujou. Kounye a w gen fanm ansent pou ou. W ap toujou al lekòl lan oubyen w ap kite lekòl la pou w bay bouda w 3 tap pou w konn kisa w ap fè paske nou p ap ka lage tout bagay sa yo sou kont manman m non. Sista, bagay sa m reflechi avè l souvan wi. Men sa m ap fè, so m ap fin fè egzamen sa, m ap fè yon ti poze, m ap pèdi yon ane, e lè m fin marye, e mwen menm avèk Judon n ap tounen lekòl. Sa w di an pa mal non, m konprann sa w di an wi men ou konnen lekòl ansanm avèk relasyon sitou gen yon moun ki ansent pou ou, bagay sa yo pa mache ansanm, w ap bwouye kanmenm donk se youn pou w lage pou w pran lòt. Bon, antoulèka, so, ou se ti sè m w ap ban m konsèy, m pa ka di m p ap pran yo, souvan fwa, pi piti konn pi rèd toujou. Antouka, sa w di a, se yon vrè ide, but ou wè m gentan fè ide an deja. M ap fin konpoze, e m ap pèdi yon ane. Epi aprè m ap bak. Epi madanm mwen ap lekòl, m ap lekòl. Pitit mwen ap still toujou n ap fonksyone. M ta swete sa. Mwen kòmanse konprann mwen sa. Mwen renmen sa anpil. M te toujou konn konprann ou, w ap fè stil. M te toujou ap fè bri, bagay. So, pou sa, wè dyalòg la? Dyalòg ka ranje tout bagay. Ou konprann sa? Wè la vin pi bèl. Depi kilè? Depi lè ou saj vin saj la. M te toujou saj wi. An pasan sista, ann fè yon ti manti. E tankou Jenny sa, e ou te di Judelane ke m fiyanse, m marye, jis li t ap bay tèt li pwoblèm la. Ki di si Jenny? Talè. Judelane te gentan eksplike w tout bagay sa yo? Mais c'est ma femme. Hey! On ti jwèt wi. Antouka. Mon dezòd sista. Epi tout dat bagay sa pase. Ki pase sa? Men ou pa sonje fè dezòd, ou t ap trayi m. E pa trayi. E si se vre l te ye? Non, li pa t ap, m pa t ap trayi w. Ou konnen m renmen w. M pa t ap fè sa. Men ou konnen avan pou m alèz a yon moun m sipoze jwe avè l pou m wè kòm ki stil de moun li ye, èske m ka, ou konprann? Men ou deja konnen cheri. Li t ap pran l pou tout bon, ou konnen l renmen m. Ah bon? Jidlèn te gentan al di Wens tout bagay sa. Epi rizyèz la di, oh non madam Vava m pap di anyen, m pap di anyen. Epi Wens lan tou pat janm di m sa non. Gad jan m sezi. E tout bagay sa yo k ap fè m vin pi rayi l la wi. Konnen l pa konnen, franchman. Oh sista, a pa panse menn. Non, m pa gen anyen. Ah. Yo, m santi cho menn. Ban m al, ban m. M pral benyen, m ap tou pwofite al lekòl la menn. Ou konnen m gen kou apremidi an. Fò m jere sa, so, fò n fin pale. Dakò baz, bye baz mwen. E bous pou frape nan menm, e pa lapat pou ban m. M pap ba w bous mwen ankò. Lè fè tan m ba w ankò ou pran plis. E 100 dola sèlman m te pran, m pa t pran anpil non. M te di w pran 100 dola? M te di w pran kòb pou achte soulye. Wè jan, e bon e si m te pran tout? E si, ya, kounye a w pa t ap jwenn menm. Ah, pa gen pwoblèm, m konn kòman m ap jere w. Sonje m pral gen pitit kounye a. Ah, ti gason. Mezanmi gad jan m sezi oh tifi a tripotay, li fèzè, li lèd, li sòt, li tout bagay. Li gentan al rele ti gason an al di ti gason an bagay, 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 eh bagay oh bagay Jenny an wi. Epi m di l konsa piga l di sa non li pwomèt mwen l pap di sa. Li te gentan al di Wens sa. Bon si Wens pat frè m bagay li te ka rayi m wi m sezi wi. Franchman tifi sa de jou an jou map pi rayi l. Kòm mwen t al lekòl, map tou pwofite okazyon. Epi m pran twòp tan nan misyon sa, franchman. Si se te Liline li tap gentan fè sa byen rapid, m pran twòp tan. Kòm mwen t al lekòl, map tou pwofite pase a laksyon kounye a banm ale. Ouff, sa m ta fè la? Lè map swe, depi moun pral touye moun ou swe. Ouff. Men sa map fè, men sa map fè. E map voye l. Èske l prale? Non, li pa ka pa ale. Map voye l al achte yon bagay pou mwen epi pou m tou pase a laksyon. Judelande? Lalande? Wi madam Vava. M ba l cheri a. Men mwen wi madam. Chita non bebe. Ouf, li fè cho, pa santi chalè sa? Wi madam. Sa w ap fè la, m pa deranje w? Non, chita m te chita. Ok. Si m mande w ti sèvis, w ap rann mwen? Wi madanm Vava. Ou konnen w gen vizit, kouzin ou vin wè w. Men sa m ap fè. Ou pa bezwen fè anyen. M ap fè tout bagay. M ap fè manje, m ap fè ji, m ap fè tout bagay. Ou tande? Men m di w kisa w ap fè pou mwen la, ou konnen m kòmanse prepare vyann nan, men li manke ti piman. Depi manje a pa cho, m pa renmen l. M ap voye w al achte yon ti boutèy piman pou mwen nan Kòlmadou pi ba. Ou prale? Wi madanm Vava. Ok chérie. Pou mwen ti tabasko yo. Sak make, ah bon. Nenpòt sa w jwenn, depi l piman. Ale non, m ap tann ou chérie. Fè pridan nan lari an wi. Wi madanm Vava. Dakò. Eskize wi madanm Vava, m ka ale avèk kouzin mwen al achte? Oh wi, ou ka ale ansanm avè l, pa gen pwoblèm. Ben ok madanm. Dakò chérie. Mèsi. Ou wè la, tout bagay sou kontwòl. Kòm li sòti ak kouzin li an, m pral di konsa, a ou konnen w sòti, solèy lan cho men ti ji m kite pou ou. L ap kontan epi l ap on visye li, l ap bafle l san gade dèyè. Kòm li poko vini, donk li al pipi epi m ka pale. Se m ak ti fanm sa m t ap regrèt wi, m sot lekòl, jwenn ti ji bagay. A m wè solèy la sou dife. Vyann ap bagay men. Se t santi sa la non. Oh. Sa Bebe gen la? Oh, Bebe, sa gen la? Oh, kouzin. Sa kouzin gen la? M pa konnen sa li gen non. Be. Kouzin. Bebe, sa w gen la? Sa kouzin gen? Kouzin! Vava! Kouzin! Vava! Bebe, sa w gen la? Kouzin! Vava! Sa k genyen? Sa k genyen? Sa ou di genyen?